Ebyen, sa k mete m deyò la, se paske nou wè vil la kòmanse depase limit li. Gon limit yon moun ka viv nan yon vil. Li pa posib pou n ap viv nan fatra konsa. E se pa konsa Okap te ye. Moun ki leve Okap konnen ke chak maten depi 6 è di maten ou gen ofisye sanitè k ap bale tout kanal yo. Ou te gen TPTC ki toujou ap netwaye kanivo yo, retire labou pou debouche yo. Ou te genyen machin fatra ki pase chak semèn nan yon ri diferan pou fè kòlèk fatra nan mezon yo. Donk nou pa gen sa ankò, li pa posib pou n ap viv konsa. Dlo sal, EDH, ou pa twouve EDH, ou pa twouve TPTC. Enben, nou pran lari, paske jisteman, n ap viv nan yon sitiyasyon kote ke nou gen yon peyi ki montre definitivman sistèm nan bout, li pa ka kenbe, e nou gen yon Leta ki an fayit konplètman, e sa montre tou klas dominant yo ansanm avèk enperyalis yo pa gen solisyon a kriz tou louvè k ap boulvèse laboul peyi a depi digdantan. Bon, prezans mwen nan manifestasyon sa a, se antanke sitwayen premyèman, e dezyèmman, fò m vini pou m apiye revandikasyon sitwayen yo, asavwa o nivo Kap Ayisyen, pwoblèm ensekirite, pwoblèm ensaloubrite, pwoblèm delenkans jivenil, pwoblèm blakawout, pwoblèm ensaloubrite, vil la k ap deperi. Donk prezans mwen la se pou m atire atansyon jenn fanm, jenn gason k ap viv nan peyi a an jeneral e Kap Ayisyen an patikilye pou yo pran responsabilite yo an men. Prezans mwen kòm yon granmoun, kòm yon ansyen ki pase nan tèt meri Kap Ayisyen, se jisteman se pou nou di jèn yo, popilasyon, moun k ap viv nan Kap Ayisyen, li lè li tan pou yo wè sitiyasyon an prale de mal an pi, fòk yo met tèt ansanm. Mwen menm mwen nan lari an maten an kòm sitwayen responsab paske jan ke peyi a prale espesyalman vil Okap li pa bon. Nou pran lari an jodi an pou nou di non a tout sa ke nou menm nou pa dakò pou leta kapab korije kaye l. Ebyen depi nou wè pankat sa li vle di sa l vle di a, vil pwòp egal sante. Depi w gen yon vil ki pwòp, n ap kab resevwa dè etranje, n ap ka resevwa dè touris, epi monchè vil la, l ap gen anpil aktivite e moun ap gen mwayen ki antre nan men yo. Men lè w gen yon vil ki sal nan eta vil la, depi 1670, depi ke mesye Bertrand Dorgeron te fin konstwi vil sa, vil sa pa janm rive nan kondisyon sa. Malgre tranbleman de tè pase nan vil sa, men m pa kwè li te janm rive nan kondisyon ensalibrite sa. Sa nou ladan l la, nan malpwoprete sa ke nou ladan l la. Yon vil ki sal, yon vil ki pa gen kouran, lopital pa fonksyone ladan, nou dan lensekirite alimantè, nou nan tout. Sa vle di kote ke w gen yon leta, yon leta demisyonè. E sa k fè nou menm nou soti avèk asyèt sa nan men nou, li vle di sa l vle di a. Paske lè w pa gen dwa a la manjay, lè w pa gen dwa a ledikasyon, lè w pa gen dwa a la sante, il fo ke popilasyon li menm li rebele. Kesyon pa gen elektrisite nan anndan vil la, se yon bagay ke nèg yo, se yon siyal nèg yo vle voye aklè pou di ke piske vil Okap pèzib, yo vle mete ensekirite a menm jan y ap fè a Pòtoprens, enben nou menm kòm sitwayen nan vil la nou di non. Nou di direktè TPTC a pran responsablite l paske i gen kòb leta nan men l chak mwa, i gen frè leta nan men l chak mwa, epi men nan ki eta vil la ye. Dlo k ap la, paske akoz de fatra, e nou pa ka emèje byen. Gen plis tou, anplis tou, e pwoblèm ensekirite an. Pwoblèm blakawout, nou pral pri sou yon mwa oubyen 2 mwa nou pa janm jwenn kouran. Lè pou n al lekòl kòman nou fè? Donk, lè pou n al lekòl, nou oblije pase avèk kawo dife. Epi tou, pwoblèm gaz la tou, moto ap moute. Donk, si timoun nan pa gen kòb pou peye moto, l oblije pran l apye. Mwen menm, m reprezante 8 milyon abitan nan Ayiti la. Paske, sa nou, tout sa nou ekri nan pankat yo, se bagay ki jis. La, bay pankat sa a. Yo ban nou, yo, paran nou aletranje voye dola. Biwo transfè yo pran dola, yo ban nou goud. Se yon krim li ye, se yon vòl òganize. E gouvènman an ladan tou. Yo pran fatra a, yo pran fatra a, yo ban nou fatra, y ap fè kòb ak fatra a. Yo privatize fatra a. Yo fè biwo k ap leve fatra pou lajan. Donk fò vil la netwaye. E pou Leta ba meri yo mwayen pou vil la rete pwòp. Ba yo mwayen pou vil yo rete pwòp. Epi nou gen Digicel k ap toupizi moun, Natcom, lè w mete yon minit, aprè kèk tan yo pran l. Donk nou menm, nou reprezante popilasyon an, e tout sa n ap di la a, nou di pou popilasyon an.